his hand. In his hands. I know that I can stand. No matter what comes my way. Hello, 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 se yon privilèj, se yon gras. Mwen di nou bonswa a lè ke n ap resevwa videyo sa a. E se sè nou Rosita Joseph e ki pral prezante nou la vitamin C. E se yon emisyon ki baze sou levanjil pwatik e ki di tout sa li di ki soti nan Labib. E Bondye konn fè gras, li konn fè mizèrikòd, li konn fè konpasyon. Nou di ou menm k ap koute, subscribe e pataje avèk tout moun yo, e zanmi e fanmi k ap koute voice sa. M kwè ke chak moun ka jwenn yon pati ki pou yo ladann, mwen menm k ap fè l la, mwen jwenn pati pa m nan ladann. Rezon ki fè ke m ap pale jodi a, m ap pale an rezon de koz, paske nou wè ke bagay la gate nan men nou, kretyen, fò nou kòmanse rasanble pye nou. Men avan nou kòmanse, nou konnen ke fò nou nan tout bagay, fò nou mete Bondye devan. E nou konnen ke san li menm, li pa touche bouch mwen, m pa ka jwenn anyen pou m di. E tou sa m ap di, ap sòti dirèkteman de li menm. Koube tèt nou pou yon kout priyè. Gran Dye de linivè, Papa nou ki nan syèl la, ou menm ki merite tout louranj, tout gras, tout adorasyon se pou ou. Nou di w mèsi dèske ou te fè nou pase yon agreyab joune sou ta divin pwoteksyon. N ap di menm jan a David, quand on me dit allons à la maison de l'Éternel, je suis dans la joie. E se pa ke sèlman nou dans la joie, men se pou kè nou kontan lè nou nan prezans ou, paske prezans ou pli chè pase lò, prezans ou pli dous pase myèl. Mèsi pou sa ou fè nan lavi nou, pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Men nou pral pale la, Senyè, tou sa ke m pral di p ap sòti de mwen menm, li va sòti dirèkteman de ou menm. Mwen mande w chak grenn moun k ap koute voice sa a ka jwenn yon bagay pou edifye e pou yo kapab jwenn pou yo chanje, e mwen menm pou m jwenn pa m tou. Mèsi pou gras ou, bonte w, mizèrikòd ou, konpasyon w. Mèsi pou sa w fè e pou sa w ap kontinye fè, paske w se Bondye ki geri kè, ki geri panse. Mèsi dèske w te fè nou reveye nan somèy lanmò, ou kraze sèkèy pou nou, bouche tou pou nou, ou anvraye antèman pou nou. Sa yo ki soufri kouche lopital k ap soufri, kèlkonk ki bezwen yon medikaman, ba yo yon touche espesyal, yon gras espesyal pou yo, e yo kapab leve pou yo ba w glwa ou menm sèl merite selon volonte w. Fè sa pou nou, Bondye, se pa paske nou bon ni jis ke m ap priye w, men se o non de Jezi ki viv dan tou lè syèk e dè syèk. E sa k pouse mwen a pale jodi an, e gen anpil rimè k ap kouri nan lari an akoz de yon lanmò yon vedèt ayisyèn. Men sa fè mal anpil paske medam yo, yo pa konnen vrèman nan volonte Bondye, kisa Bondye vle pou yo e kisa yo menm tou yo dwe konnen poukisa yo sou tè a. Wi, mezanmi, se yon bagay ki fè tris anpil. E mwen te lanse yon apèl, se te 2017, kote ke m t ap pale, m te di, mwen bezwen de fanm solid ki pou nou kanpe ansanm, pou nou pataje ansanm, pou wè kote ke nou ka ede anpil fi k ap soufri anba abuse gason e mari, boyfriend, mesye marye, kote bagay sa a, m pa t jwenn yon grenn moun. M t ap chache, m pa t ap chache anpil. Ou pa bezwen anpil moun pou sove yon kominote, men ou bezwen yon 10 grenn moun ki djanm, Yo 10 grenn moun ki kanpe kòm lidè kominote a pou ede. Gen anpil fi ki mouri deja. Fanmi yo pèdi yo, yo pa menm konn nan ki kondisyon, paske yo pè pale, yo rete la, y ap abize yo mantalman, fizikman, emansyonèl, finansyè. Moun yo, medam yo vin rete yo kòm yon wobo, kote ke y al travay chak jou. Gen k ap pran baton chak swa, yo pran de kalite kal, yo kale yo fizikman e yo kale yo seksyèlman. Gen anpil k ap soufri mentnan, gen kounye a la a k ap soufri, yo pa ka pale, yo pa vle pèdi fwaye yo, gen ladan yo ki pa vle pèdi plas, gen ladan yo ki pa vle pèdi tit. Nan pa ka pèdi tit, pa ka pèdi plas, n ap pèdi lavi etènèl. Wi, Bondye di, sa ke l mete ansanm pa dwe separe. Nou dwe rete ap viv dans l'amour et dans la fraternité. Nou dwe rete ap viv avèk mari nou ansanm avèk fanmi nou. Paske lè yon fanmi divize, li devaste anpil. Mwen menm k ap pale avèk nou la, m se yon viktim. Men sa k fè m se yon victory, sa k fè m konnen m ranpòte laviktwa paske m gen souf de vi toujou m ap viv. I've been abused by parents, m abize pa paran m, m abize by fanmi, m abize pa gason, m abize anpil. Men jiskisi, Letènèl m'a secouru. Si vrèman nou gen yon Bib nan men nou n ap li medam, n ap chèche prezans Bondye, n ap chèche lapawòl Bondye, nou fè Bondye zanmi nou, fè lapawòl la zanmi nou, gen de abuse nou p ap pran. Nou mouri kòm yon ti mouton y ap mennen labatwa. Nou pa vle pale. Medam se pou nou pale, nou pa vle kraze fwaye. Èske se pou sèks? Èske se pou lajan? Ann serye. Ann seryez medam. Paske Bondye mete nou sou tè a, of course nou marye, nou fè pitit. Men kite m di w listwa pa m. Pandan m ap pale avèk ou la, listwa pa m plis enpòtan pou m ka di w paske sa m viv nan lavi m. Mwen fèt nan yon fanmi depwave. Mwen fèt nan yon fanmi kote ke m pa janm jwenn papa m ak manman m youn ap rele lòt cheri. M pa janm jwenn yo an amoni. M pa janm jwenn y ap kominike. M pa janm te jwenn yo bati yon relasyon ansanm. Sèlman m te wè ke chak lè yo fè pitit ap fèt, men m pa janm wè kote yo chita ansanm ap pale. E fanm mwen leve konsa. E mwen leve pou kont mwen paske paran m yo pa t tèlman care pou mwen pase sa, paske mwen leve nan yon fanmi kote ke se dyab yo t ap sèvi, mwen Bondye reklame m depi m timoun. Bondye fè chwa de mwen. Men ou konnen, menm jan ke Bondye te pran Moyiz, Moyiz te leve nan lakou anndan mezon kay Farawon, Paske, e olye pou Moyiz te mouri, gen pafwa, pase Bondye pran yon bagay pou l depoze l, pou l sere l, pou l vin depoze l nan de pla men w. Li fè yo grandi, li fè Moyiz grandi lakay, nan mezon, nan palè, yo te rele Moyiz prens Dejip. Men il fo ke Bondye te fasone lavi Moyiz pou l pa t konnen se te prens li te ye vrèman, li te oblije kite Ejip akoz li te wè ke yo t ap fwape yon Ejipsi, yon Izrayelit kòm esklav, yo t ap bat li, maltrete l, Moyiz te sekwe le joug de l'esclavage, Moyiz te di non. Il fo ke sa chanje, paske Moyiz te konnen ke li grandi nan mezon lakay Farawon, men li pa t Ejipsyen, li konnen se Izrayelit li ye. Paske moun sa yo, yo tout gen yon sin ki fè ke yo konnen ki moun yo ye. Jodi a, medam, m ap di nou, menm lè ke n ap grandi, menm jan ansanm avèk yon poul, men nou pa poul, nou se des aigles k ap vole trè wo. Leve tèt nan nou kominote an, medam. Si m ta vle fè yon ti pale jodi a, pou m ta di nou, manman Moyiz t al kache Moyiz paske yo te vle tiye tout ti gason ann Ejip, paske yo pa t vle ti gason grandi pou Twòp ti gason fèt nan peyi an pou yo pa t pran peyi a nan men yo, paske aprè Jozèf te fin mouri, Farawon te fin mouri, yon lòt Farawon te monte, yo te redwi yo ann esklavaj. Nan kondisyon sa a, manman Moyiz t ap kache Moyiz, li pa t vle pou yo te tiye Moyiz. E li pa t ap vle kache l pou 3 mwa, apre 3 mwa, l oblije al mete l anba yon wozo bò yon ni dlo. E se konsa, la fille de Pharaon te sòti pou l al benyen, li te wè Moyiz, li fwape pa bote Moyiz. E li te Myriam, la sè de Moïse, ki te trè entèlijant, e li parèt, li di avèk prensès ejipsyèn nan, li di, èske w vle m al chèche yon moun pou alete l pou ou? E kiyès li t al chache? Li t al chache manman Moyiz. Se manman Moyiz ki grandi Moyiz, e lè li fin al, li ba l kòb ankò pou l gade Moyiz pou li, li pa konn se li k manman l, e Moyiz te vin grandi, lè l te fin gran, li te sevre, li te mennen Moyiz ale bay la fi de Farawon pou adopsyon. Se konsa Moyiz te vin tonbe nan lakou de Farawon. Men Moyiz te konnen li pa t Ejipsyen, li te konnen se yon Izrayelit li te ye. Li te sekwe le joug de lesklavaj. Lè l ale sou chan an, li wè kòman y ap maltrete Izrayelit yo, e sa te fè Moyiz mal anpil. Moyiz te fwape Ejipsyen an, li te mouri. Moyiz te antere l nan tè a, epi nan sab la, epi Moyiz te ale. Moyiz konnen ke sa l te fè a te sekrè. Pa gen anyen ki fèt sekrè nan mond sa a. Tou sa ke w fè l ap devwale yon jou kanmenm. E se konsa Moyiz te Demen, li retounen sou chan an, lè l rive l wè de Izrayelit ap goumen, epi Moyiz mande poukwa, e pourquoi frappes-tu ton frère? Epi lagresè la te reponn, Kiyès ki etabli w chèf sou nou? E èske w vle tiye nou menm jan w te tiye Ejipsyèn nan, Ejipsyen an? E Moyiz te wè bagay la pa t sekrè ankò, ke bagay la te repandi nan tout peyi a. Farawon te lage Ejipsyen yo dèyè Moyiz pou te tiye Moyiz, Moyiz sanfwi ann Ejip. Moyiz sanfwi, Moyiz tonbe, kite Ejip, Moyiz te tonbe nan Madyan. E se la Moyiz te rankontre avèk lafanmi Jetwo, e Moyiz te rete la, l te revele idantite l. Moyiz te rete lakay Jetwo, Moyiz te gade mouton pou Jetwo, l marye a pitit Jetwo. Moyiz te vin fè de pitit, e Moyiz te rete la pou 40 an kòm bèje. Bondye te vle desann Moyiz, li voye l al bèje pou 40 an pou Moyiz retire tout prens d'Ejip la nan mantal li, e pou Moyiz te desann byen ba pou l te itilize Moyiz. Moyiz se te yon begeye. Moyiz pa t aksepte Bondye te itilize l, men Bondye te chwazi Moyiz pou l te tou retounen ann Ejip apre 40 an pou l t al delivre pèp la. Kote m vle rive nan listwa sa a? Pafwa, Bondye vle itilize w, men w pa vle desann ou pou Bondye itilize w. Menm jan ke yon moun ou kab viv nan esklavaj, men gon jou fò w sekwe le joug de l'esclavage. E pa gen pyès moun ki ka rann ou enferyè san pèmisyon w. Si yon moun di w yon bagay, ou pa bezwen reyaji de sa moun nan di w lan paske se ou k ba l pèmisyon nan lavi w. Se jan w t ap antre nan relasyon an. Se jan, menm lè ke Labib di le mari est le chef de la femme, li pa di chèf bout baton, li pa di chèf kòmandan pou ap bat madanm ou, maltrete madanm ou. Gen yon kote nou rive medam, nou lage kò nou twòp menm jan avèk mwen. Mwen te rantre nan yon relasyon, mwen te jèn, mwen pa konn anyen. Mande m kijan m te fè la, m pa ka eksplike w vrèman. Men, se wè m te wè m ap pran pitit, m te fè 4 timoun. 4 timoun nan, m pase anpil mizè avèk yo, e Bondye te wè kè m, li wè panse m, se pa sa m te vle, se pa mwen ki te vle sa k te fèt la, men li te fèt jan l te fèt la, paske Bondye te vle fasone lavi m, Bondye te vle pase yon kote avèk mwen pou l mennen m kote m ye la, pou l vin fè m moun ke m ye jodi an. Paske gen yon istwa ki di, be, do, have, il faut être avant de faire, il faut faire avant d'avoir. Bondye te bezwen pou m travay sou tèt mwen. Mwen se yon dyaman ki te brit. Bondye te vle dyaman sa a te pran anpil chalè, anpil tribilasyon, anpil sikonstans, anpil kalamite pou m te ka vin dyaman ke m ye jodi an. Se nan menm sikonstans sa a, m te aksepte pou m te pran tout sa m t ap pran poutèt pitit. Men lè m vin byen gade, mwen wè si m mouri se mwen k ap pèdi lavi m poukont mwen, paske lè w rete avèk yon malfetè, lè w rete avèk yon kourè de jip, Ou rete avèk yon kriminèl, fò w ka idantifye, mande Bondye pou l ba w disèneman pou idantifye avèk ki moun w ap viv anndan yon kay. Paske, kouvri peche pou moun nan, paske Labib di, si moun, Bondye padone lè pechè repantan, men Bondye pa padone lè pechè, moun k ap fè peche volontèman. E jodi a m ap di w, pa gen priyè pou chase movèzespri, gen priyè pou chase movèzespri, pa gen priyè pou chase vagabon, pa gen priyè pou chase malfetè. Paske moun k ap fè w la se anndan kay la li ye avèk ou, lè w ap priye li wè, tout sa w ap di li wè, li menm tou, li menm li gen movèzespri pa l la k ap deplwaye sou ou anndan kay la. Mande Bondye disèneman pou Bondye ouvri zye nou pou nou ka wè plis, e medam pa aksepte ap kouvri peche pou mari nou, o pou boyfriend nou, ou pou mennaj nou, epi nou menm n ap mouri andedan, n ap senyen andedan, n ap fè tout kalite maladi, n ap fè sik, n ap fè tansyon, n ap fè stroke, e n ap menm pèdi tèt nou, gen ladan yo ki fouk pèdi tèt yo, gen ladan yo kounye a ki nan nursing home akoz de mari yo ki t ap maltrete yo. Mwen menm tou, yo pa bat mwen fizikman, men mwen pran vèbal, yo vèbalize m, e finansyèman, m abize, e mwen te tankou yon zonbi, m pa t menm konnen ki moun mwen te ye ankò, poukisa m ap viv sou tè a, èske lavi e lavi a te fè pou m veki vrèman. Ebyen ou konn ki pwoblèm? Yon jou m t ap priye Bondye, m t ap priye Bondye, Bondye te ouvri zye m. Mwen di non, m pa ka ret mouri pou timoun yo, si m mouri pou timoun yo lavi ap pase mal. M te deside pou m pale, pou m avili, e m te sòti nan relasyon an. E m ap di sa pou tout fi k ap tande m kounye a. Kèlkeswa w kite avèk mari w jodi a, si w gen ap leve timoun piti, pa aksepte pou w remarye touswit, pazavan ke timoun yo pa gran y al nan kolèj, e lè sa a si w bezwen yon moun pou fè vi w, w a pran ou marye pou fè vi w. Men pandan timoun yo piti, pa aksepte nan pyès relasyon pandan timoun yo piti. Bòpè pa janm renmen timoun ki pa pitit li, bèlmè pa janm renmen timoun ki pa pitit li. Pa panse ke w pral rezoud yon pwoblèm, w ap kreye yon pwoblèm. Soti nan yon relasyon al antre nan yon lòt relasyon, se pa yon pwoblèm ke w rezoud, ou ogmante pwoblèm nan plis toujou. Paske m aprann a chak moun ke w konekte, moun sa a gen yon ponyen dyab, dyab rasyal avèk li, tout sa l te fè nan lavi l, tout fi l te fè mal, oubyen tout gason l te fè mal, tout sa yo, lè l vin a package sa a vin jwenn ou, package sa a, ou resevwa l a tout package la san ke w pa konnen, olye ke w ap chache solisyon, ou ogmante pwoblèm ou, paske tout dyab rasyal moun sa a, tout mechanste l t ap fè lòt fi, oubyen tout mechanste l t ap fè lòt gason, tout vin repoze sou ou, le moman ke ou antre an kontak seksyèl avè l, tout sa k sot sou li yo vin sou ou, e tout sa k vin sou ou yo al sou ou yo al sou li. Nou vin fè on almagam. Nan pwoblèm sa a, lè nou panse tou nouvo tou dous, moun nan ap trete nou byen, aprè sa, nou wè ke pa gen kominikasyon, pa gen lanmou, pa gen anyen, tout moun ap defann yon ti enterè. Sitou gen moun ki marye pou bote, gen moun ki marye pou kalite, gen moun ki marye pou enterè, chak moun marye pou yon bagay. Men m ta swete nan jenerasyon k ap vini an, lè n ap marye, nou pa marye pou enterè, nou pa marye pou bote, men nou marye pou kalite. Paske bote ap pase, enterè ap pase. E Labib di sa, tout sa k sou tè a gen pou pase, sèl sa k p ap pase an, se pawòl Bondye a, se lanmou. Se sa k fè, Jezi preche de lanmou anpil. E men Bondye di, e lè 10 kòmandman ke te ekri bay Moyiz la redwi a 2, li di, Aime ton Dieu de tout ton cœur, de tout ton âme, de tout ta force vitale, e li di, aime ton prochain comme toi-même, paske di l'amour ne fait point du mal, lanmou pa jalou, lanmou pa rayi, lanmou pa chache ap detwi. Pafwa nou kouche nan kabann avèk yon moun, moun nan tounen tout kalite bèt nan nwit, men nou menm nou pa janm konn ak ki moun nan, n ap viv avèk yon kriminèl, n ap viv avèk yon moun ki yon dyab anndan yon kay, nou pa menm konn ak ki moun ke n ap viv. Mezanmi, si tout fwa nou marye, Maryaj la pa bon, si w kite avèk mari a, rete pou kont ou pou fè edikasyon pitit ou, si w ta vle marye ankò, w ap marye jis lè timoun yo ale nan kolèj. Rezon k fè m ap di sa, e mwen menm tou, mwen te nan yon relasyon ki pa t bon pou mwen. Bagay yo te di. Bagay yo te tèlman di, li vle menm pou te retire lavi m. Epi mwen chape poul mwen, mwen di Bondye mèsi l te ban m disèneman pou m wè ki kote m te ye, e m pran de pitit mwen, malgre tribilasyon, malgre angwas, malgre sikonstans, mwen di Bondye, oke, kèlkeswa sa k rive m nan lavi m, menm lè m t ap dòmi nan lari, m te woumlès, m p ap rete nan relasyon sa a, Paske m pa t gen ni sè, m pa t gen ni frè, e m pa t gen yon pastè pou m t al pale tou, paske m te konn toujou ap vizite legliz, men m pa t janm gen yon legliz ke m te rete pèsevere vrèman. E nan kondisyon sa a, lè m wè sikonstans yo, m pa jwenn yon moun ki kanpe pou mwen, se sèl Letènèl dèzame, ke m pa t menm ko bati relasyon avèk Bondye byen, pou m te konn Bondye, paske fanmi m yo se yon kolonn moun depwave k ap sèvi Satan yo ye, yo pa t janm konn Bondye, yo pa t janm montre nou Bondye, se mwen menm k ap chèche, Bondye ap chèche m, e mwen m ap chèche Bondye pou mwen tou. E se konsa ke m te, bagay yo te di pou mwen, m te ret nan yon apatman, yo kole papye, cherif mete m deyò ladan l avèk de timoun, m pa ka menm achte yon bwat sereyal pou m ba timoun yo manje, papa yo te la. Oke, kòb nou te gen labank, li pran l, l ale, l ale, m pa rele l nan kot, m pa ba l child support, mwen rete nan silans mwen pou Bondye te ede m, paske m vin depan de Bondye. E se konsa, Satan li menm ap, pandan ke bon, w ap fè, Bondye ap fè plan pou ou, men Satan li menm l ap travay tou. Men si m te konn Bondye nan lè sa a, m t ap di, viv lib ou de mourir. M t ap di, se ban m Jezi oubyen lamò. Men m pa t konn Jezi trè byen, paske m te just ap mache vizite legliz, m pa t vrèman antre nan Bondye, m pa t vrèman medite sou pawòl Bondye, m te fè Bondye zanmi m. Men lè sa malgre tou, Bondye, erezman, Bondye t ap chache nanm mwen, Bondye te bezwen m. E m vin tonbe nan yon lòt relasyon kote ke mesye sa li menm t ap koze avè m depi lè m te gen 12 an laj, nou te rete nan menm zòn, e nou te gon, nou te rete Senmak, li te rete anba chanmòt la, mwen m te rete anlè, aletaj. E lè m pral lekòl lematen, m te lekòl kay Pwa Eskadè, M te lekòl, lè m vin kite kay Pwa Eskadè, ki te mwen sou gran ri an, epi m al kay Midwen, tout lè sa yo li menm, chak jou m pral lekòl li toujou nan wout lan tou, l ap pale avèk mwen. Mwen te genyen 14 an, li te genyen 17 an. Mwen di l non pou mizè papa m fè manman m ap pase, mwen menm, se pou m aprann lekòl, pou m rete pou m aprann, pou m gon metye nan men m, e si pou m renmen, fò m renmen nan venn konbyen tan, li te aksepte. Men aprè ke paran n te vin voye l pati, epi nou vin pèdi, epi se konsa mwen menm m vin tonbe on kote, epi youn kenbe m, li ban m 4 timoun, epi l lage m avèk yo pou m pase mizè, m pase anpil, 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 anpil mizè avèk yo, men bi an, mwen te di Bondye, se ou menm ki ban mwen yo, w ap ban m yon mwayen kanmenm pou m fè sa ou vle yo vin ye nan lavi yo, e mwen menm tou m ta renmen pou pitit mwen sa yo, sa ke yo menm yo ta vle ye, e sa mwen menm ke m pa t gentan ye nan lavi m. Men m vin rankontre avèk li isit ankò Etazini, e li menm tou, gason manti anpil mezanmi. Mezanmi gason yo manti anpil. Medam pa pran manti nan men mesye marye, mwen k ap pale avè w jodi an, si Bondye fè m gras m pa mouri, li kite m se pou m ka temwanye lavi, pou m temwaye grandè li, pou m di ki moun li ye nan lavi m. Paske mesye marye yo, lè yo bezwen kite madanm yo, yo pa bezwen l ankò. Lè yo wè li vin lèd oubyen l chanje, l fè timoun, vant li vin gwo, oubyen ke l pèdi fòm ni, si l te marye avè l pou bote, l ap kite l. Lè l fin kite l, l ap fè tout kalite manti sou madanm sa a pou l di w ki jan madanm nan t ap maltrete l, ki fè ke li kite avèk madanm nan dekwa ke ou menm pou w ka pran l. E lè w pran l, se lè w fin rantre, w ap wè se yon koulè vèt k ap deplwaye sou ou. Lè sa a, w ap sezi, e sitou lè w gen timoun anndan kay w ap leve, pou ou rankontre avèk yon moun konsa, e la bagay la di anpil. E se konsa m te rankontre avèk li, li t ap rakonte m sikonstans li t ap viv, e l ap fè m konnen se mwen menm menm Bondye te chwazi pou li, this that, mwen menm m pa rekonèt madanm ni, m te aksepte rete nan relasyon an, e nou rete la. A, Bondye, Bondye te retire m pou youn ki t ap ban m dan fè mal, e se konsa m te vin jwenn youn ki t ap ban m tèt fè mal, zòrèy fè mal, pye fè mal, tout nèt, tout mal yo te rive m. A! Bondye pa kite m mouri, medam, m kapab di l kite m pou m temwaye. Sa k rive sè a, li te ka rive m tou, men Bondye te fè m gras mwen menm, mwen still egziste. M pa renmen fè moun mal, menm lè moun ap fè m mal. Nou fè 2 bon zan ane, nou fè 2 bon ane ansanm, e te te 2 ane ke m santi ke m t ap viv. Se konsa Satan fè bagay yo wi. E li fè ke lè peche a ap antre, peche a dous tankou yon siwo. Men lè peche a, e lè lè peche a fini kounye a ou pral peye konsekans peche a, li amè kòm fyèl bèf. Medam avan nou antre nan yon relasyon, kèlkeswa w te marye deja, kèlkeswa w te jèn, kèlkeswa w poko janm frekante moun nan vi w, mande Bondye direksyon, rete nan prezans Bondye. E si posib Bondye vle w ret pou kont ou pou w okipe pitit ou, rete pou kont ou, paske se yon lòt chaj ou pral chache met sou tèt ou, se pa soulaje ou pral soulaje vrèman. Lè m panse ke m te pran yon moun nan lavi m pou ede m soulaje. Okòmansman wi. Men aprè 2 a 2 zan mwen wè bagay ke m pat janm panse ke m ta wè nan vi m. Bagay ke m wè nan lavi m se pa bagay ke m m pa konn ki bouch oubyen konbyen tan m ta pran pou m ta eksplike sa. On moun k ap dòmi sou menm kabann avè w moun nan nan dyab. Moun nan bezwen pou l ekchanje tèt li a tèt ou pou w mouri li menm pou l rete rich sou tè a. Ou pa janm konn bagay konsa. Pafwa moun nan pa bezwen yon moun pou l viv vrèman. Men moun sa li bezwen yon moun pou l ki pou pou l vann ka dyab pou l gen lajan pou l viv. Li pa bezwen l brezon vre. Mwen t ap leve 2 ti gason ki t anndan kay la avèk mwen. Li fè tèt timoun yo. Li pran yo mennen al manje nan restoran. Li mennen yo nan movie. Mwen m panse se paske l se yon papa ki fè l ap fè tou sa. Men se paske l te gen yon bagay l ap regle. Li te bezw li fè timoun yo leve kont mwen. Li fè timoun yo pran lari. E lòt bagay m ap di nou, pa bay timoun yo bòpè. Pa bay timoun nou bèlmè. Pou si si pa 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 kòmanse fè sa. Paske l gen anpil danje ladan l, paske pa gen moun ki renmen pitit ki pa pitit li vrèman. E lè moun nan bezwen, se ou menm li bezwen detwi, satan pase nan mari w, l ap pase nan boyfriend oubyen k dòmi dèyè do w, l ap pase nan pitit ou, l ap pase nan manman w, l ap pase nan papa w, l ap pase nan frè w, satan ap pase nan zanmi w, lè l bezwen, l ap fwape tout pòt pou l wè kote pou l pase pou l antre pou l pran w. Men se si w rete konekte avèk Bondye tout bon, Bondye p ap bay ou. Malgre m pa t nan prezans Bondye, malgre m pa t fè volonte Bondye, men Bondye t ap chèche nanm mwen, Bondye t ap chèche m pou l sove m. E se konsa yon jou m rete mwen di ok, enough is enough. Relasyon sa a, li rive nan end li, fò m kite sa. Epi m te pran desizyon pou m sèvi Bondye, epi m di bon ok m ap antre legliz, m ap batize. Nan moman m di m pral batize a, se lè cha Satan an dechennen sou nèg lan, pou l fè konnen ke non, pinga m batize. L ap ban m koze legliz yo sesi, legliz yo se lotbò, paske l konnen si m al kache anndan vant Jezi, li p ap ka pran m. E Bondye pa t bay mwen non, paske m konn kouche m ap dòmi, mwen fè rèv mwen wè ke se yon moun, yon gason ki kanpe devan kabann nan, k ap gade m, gade m, lè m reveye nan dòmi m jwenn se li menm k kanpe devan kabann nan. L ap fè gre pou l manje m. Mwen kouche nan yon kabann avè l li bezwen tchwe m. Mezanmi, m ap di non, Satan ap mache sou moun kounyè a. M te kite youn pou dan fè mal, mwen jwenn youn ki ban m zòrèy fè mal, li ban m tèt fè mal, li ban m pye fè mal, tout zòtèy mwen te fè m mal. E tout lè sa a, Bondye ap kale l pou mwen, mwen m pa janm konnen. Maladi sou maladi, li anfle, yon ti moman l anfle. Mennen l lopital, lè l rive lopital la, l dezanfle. Mennen l lopital, li pa janm pase yon mwa pou l pa lopital. Li pase mizè, tout mizè l ap pase yo, se nan dyab li l ye, se mwen l bezwen manje, epi Bondye ap koresponn avè l. Mwen menm tou m soufri, paske m pa t vle lage l tou malad lan, m ap pran pitye pou li, e li menm li pa t gen pitye pou mwen. Medam, mwen soufri finansyèman, mwen soufri, mwen soufri nan vèbal, mwen soufri tout kalite soufrans. Men Bondye te fè m gras, mwen sòti nan relasyon an. E lè m ap sòti, medam, Bondye retire m, Bondye ban m de temwanyaj, Bondye fè m wè bagay ke m pa t janm panse m ta wè, Bondye fè m moun rele m pou ap di m men bagay, mwen menm m ap wè bagay nan dòmi. Lè m gade m wè kote m te ye, m te nan yon falèz. M te nan yon falèz, m pa t wè kote, m te prèske tonbe anba. Si Jezi li menm pa t bezwen m tout bon, li pa t ap rale m pou l pran m, pou l pote m sou zepòl li, pou l vin depoze m kote l depoze m la jodi an, pou m ap pale pawòl li. Medam, pa pran abuse nan men gason ankò. Se pou nou leve vwa nou byen wo. Ou nan yon relasyon, youn renmen lòt, se pou youn sèvi lòt. Medam ayisyèn yo sèvi kòm yon esklav. Medam yo, nou fè pitit, pandan nou gwo vant, nou pral nan jaden, n ap travay di, pot panye sou tèt nou, pou nou fè edikasyon pitit nou. Papa a li menm l ap mache pran fi nan tout peyi a. Kote ke medam ayisyèn yo, m retire chapo ba devan nou. Nou se moun ki gen anpil kouraj, mwen respekte nou, mwen retire chapo ba devan nou. Paske nan relasyon nou marye, gason an lè l ap koze avèk nou, li di nou l renmen nou anpil. Lè l wè nou kè l friz, lè l wè nou l pa konn kote pou l met kò l, li bezwen marye touswit. Men sa yo panse ke sèks se li menm ki vin an dènye nan maryaj. Depi w wè moun nan se sèks li met devan avan, maryaj la pwal gate. Paske sèks se aprè maryaj, se sa pa vini avan maryaj. E tout sa k gen pou pale nan maryaj la, li menm li se an dènye pawòl ki pou pale. Li pa an premye. Se sa k fè pifò maryaj gason ayisyen, ayisyèn yo gate, paske se sa yo met devan avan. Moun nan ap prese marye pou l ka leve ke wòb lòt lan, men se pa sa k enpòtan, kòman nou pwal viv nan maryaj lan, e si w malad nan menm kòman n ap fè, tout bagay gen pou pale, tout kab byen bat sou tab, e medam, nou pa gen moun ki konn moun vrèman sou tè a, men mande Bondye direksyon anvan ke n al nan yon relasyon. Mwen menm k ap pale avèk nou la, m pase anpil nan vi m, men Bondye kenbe m sou tè a pou yon rezon byen detèmine, paske Bondye bezwen m pou m fè yon travay. E m ap di w si Bondye gen yon misyon sou tèt ou, li p ap kite lavi w pase mal, paske Bondye gen yon misyon sou tèt ou, il fo ke misyon an akonpli. Mwen menm k ap pale avèk nou jodi an la, Bondye sove lavi m. Gen anpil fanm ayisyèn kounye a ki nan relasyon, y ap pran abuse nan men mari. Genyen k ap pran baton lè yo fin pran baton fizikman epi y al bat yo seksyèlman. Yo abize yo. Yo p ap ba yo lajan. Yo p ap ba yo love. Yo p ap ba yo, yo pa gen kindness lakay yo. Men yo maltrete yo. Moun nan tou gwo vant. Se li k pou leve l al travay, pou l peye bill. Lè l fini kounye a, il faut que li, lè l fin peye, pou l peye bill, epi li gwo vant, l ap pote yon bebe, li gen malèz, fò l al travay. Fò l travay nan kay la pou l clean. Fò l lave tout veso, fò l fè manje. Si l pa fè manje, abuse. Se nou menm ki bay gason ayisyen tout pwoblèm, tout bagay sa yo. Il faut que nou okipe mari nou vrèman. Men gen de pafwa lè w fò w gade pou w wè si moun nan ap abize w. Moun nan te pou kont li isit, li t ap manje manje dòmi kay machann. Li kwit manje a li menm, li manje l 3 fwa 4 jou. Men lè li rantre w isit Etazini, li fè w konnen li p ap manje manje dòmi. Chak jou pou sou recho a, kèlkeswa w sot travay ou fatige, menm si w t ap fè 2 djòb, fò w sou recho a paske w pa vle pèdi mari w. Sa w pa vle pèdi a w ap pèdi l. Yon sèl moun pou pa vle pèdi se Jezi de Nazarèt. Lè w nan sèkèy la se li k ap rete avè w. Lè ke w nan tonbo a se li k ap avè w. Lè w lopital la se li k ap avè w. Ou p ap wè mari, ou p ap wè pitit, ou p ap wè bon zanmi, men se Jezi w ap jwenn. Se li ki pi bon zanmi w, pi bon mari. Li p ap abandone w, ni li p ap twonpe w, ni li p ap abize w, paske li la, li di l se dlo pou moun ki swaf, li se pen de vi pou moun ki grangou, e li se konsolatè pou moun ki santi yo sèl, yo abandone. Depi w gen Jezi nan lavi w, ou gen tout bagay. Mete tout ou menm sou li. Ki fè ke m pa t janm vle kite moun sa a ki t ap maltrete m konsa a, se paske m ap kalkile kòman m ap fè peye bil yo, e timoun yo, kisa m ap fè, m te nan yon relasyon deja, mezanmi si sa kite mwen, kounye a m pral pou kont mwen, mezanmi kisa sosyete a ap di, sosyete a mande anpil, li pa ofri anyen. Se ou menm ki konnen kisa w vle nan lavi w. Se ou menm ki konnen ki moun ou ye. Ou konnen soufrans w ap andire. Se ou menm ki konnen kisa w ap pran. Se ou menm ki pou pran desizyon a vi w. Pa gen moun k ap pran desizyon pou ou. Ou menm ki nan yon relasyon kounye a w ap abize. Ou menm ki gen yon relasyon y ap vèbalize w. Yo fwape w. Nan gran peyi sa moun pa fwape moun. Si ke w rele polis yo mete l nan prizon. Kiyès ki pral peye kay la? M ap nan lari. Jezi ap pran swen w. Si w legliz oubyen w ap sèvi Bondye tout bon, ou pa ka fè Bondye konfyans, ou met konfyans ou nan lòm, nan lòm, ou met konfyans ou nan lòm tire di sòl, mete konfyans ou nan Bondye. Se li ki te kreye w a limaj li, a resanblans li. L ap pran swen w. Paske l di si papa w abandone w, manman w abandone w, l ap pran swen w. Mwen menm, yo te abandone m, Bondye te pran swen m. Malgre m pase yon pakèt chemen dekoupe pou m rive kote m ye la, men m vin konprann sa k rive m yo, se pou yo sèvi m, yo sèvi m yon byen. Sa k rive m yo, se pou m te ka, lavi m te ka fasone. Se yon pwosesis pou m te vin moun ke m ye jodi an. Men jodi an, si m di w m ap kite yon moun abize m, non, mwen, paske Jezi p ap twonpe m. Non, li se yon bon mari, li se yon bon zanmi, li se yon bon konseye, li se yon bon mèt, li se yon bon pwofesè. Rete lakay Bondye, medam. Pa kouri al nan yon relasyon, al marye, ou wè frè a legliz la paske l ap pale an lang, oubyen ou wè frè a paske l konn danse byen, l konn jwe mizik byen, oubyen l konn pale byen. Se pa sa yo ki enpòtan, paske kijan vi an pral ye? Èske se ou pral sèvi kòm yon bòn, oubyen ou pral sèvi kòm yon konjwen, oubyen kòm yon companionship, kisa ou pral ye nan mezon an? Tou sa, fò nou konnen. E m ap di nou, de pitit gason m yo, e Bondye di ke fwi vant nou pa ka pèdi, kèlkeswa ou menm ki manman, ki gen pitit ou ki pran lari, sa ki nan djòg, sa ki nan vòlè, sa ki nan prizon, ou pa bezwen pèdi lafwa, ou mèt mete lafwa w nan Jezi, paske Bondye ki konn chanje a, ki konn repare a, ki konn rekonstwi a, se Bondye l rele, paske l gen tout bagay de rechanj lakay li. Lè Satan di l ap fè, men Bondye ap fè 100 di. Gen de moun m wè k te nan prizon, gen de moun m wè k te nan lari an, e dyab pran yo met nan lari an, men Bondye li menm te fè yo gras. Jodi a m ap di w, e timoun yo, lè yo nan chanm yo mezanmi, vizite yo. Se pa lè pou n ap fè lanmou a boyfriend, se pa lè pou n ap fè lanmou avèk bòpè yo oubyen nouvo husband nou, pou nou kite timoun yo. Paske gen yon bagay, lè ke ou te ap viv a timoun nan pou kont ou, papa yo te separe avè w oubyen papa yo mouri. Epi kounye a w ale nan yon relasyon, ou remarye, lanmou an vin divize, kounye a w vin ap bay atansyon plis avèk mari an ke w fèk genyen, ou konprann, e yo di tou nouvo tou dous, w ap bay lanmou avèk li, e w ap ba l atansyon, epi w vin retire atansyon sou timoun yo. Timoun yo, se pa sèlman ba yo manje, ba yo rad, e men voye yo lekòl, se pa sa sèlman ki enpòtan, paske li enpòtan pou nou kominike avèk pitit nou, li enpòtan pou nou bati relasyon avèk yo, e yon sèl fason se pou nou bati relasyon avèk yo, pou yo fè nou konfyans, se lè nou kominike avèk yo. Di timoun nan yon bagay ou pale avèk li, pale a timoun nan pa sèlman enpòtan, men kominikasyon an, li se kle pou bati relasyon a timoun nan. Lòske l gen yon pwoblèm, se ou menm l ap vin jwenn, se pa yon zanmi ki pral lage l nan twou ke l pral jwenn. E ou menm ki gen boyfriend, ou gen yon mouche marye lakay ou, m ap di w mete l deyò pou l ale, li pa pou ou. E yon dènye jou, l ap vire, l ap mòde bwake w. L ap vire, l ap mande lanmò pou ou, l ap mande pou l tiye w. Paske l pa pou ou, mete l deyò pou l ale. Paske se mechan yo ye, l ap manje w. E jodi a m vin di ou, ou menm ki gen pitit ou, toujou antre nan chanm yo, al gade kòman yo dòmi. Lè yo pati, al fouye chanm yo, clean chanm nan, leve matla, chèche pou wè sa k anndan kay lan. Paske mwen menm m te fè yon dekouvèt yon jou ki te manke rete kè m. M kouche m ap dòmi, mwen fè yon rèv, mwen wè se yon gwo bèt ki gen yon gwo bouch nwa k ap vole anlè a, e bouch li gwo anpil, men lajè bouch li, men l tou nwa l ap vole, epi m wè li plonje nan dòmi an, li pran premye a e li pran dezyèm nan, epi li nan bouch li, men lajè zèl li, l vole avèk yo. M ap rele anmwe nan dòmi an, m ap di, Jezi sove m, Bondye, pa kite l pran toulède non, ban m youn non, pa pran toulède non, pa pran yo non Bondye. Epi m ap rele, epi m wè l te sou yon tèt mòn, l ap anlè a, l ap paweze anlè a, epi mwen menm m ap kriye, m ap gripe mòn nan pou monte mòn nan, li menm l ap anlè a avèk timoun yo nan bouch li. epi m wè nan dòmi an, mwen ap gripe mòn nan pou m monte al dèyè li, epi m wè l lage youn, li lage ti piti an, ti piti a woule, l woule, l woule, l woule, epi kounye a li desann anba. Kounye a m ap gripe mòn nan toujou, m di, ban m dezyèm nan non, ban m pitit la non, pa fè sa non. Epi li pran dezyèm nan, li lage l anlè tèt mòn nan. Epi m ap gripe mòn nan pou m al dèyè pitit lan, je m klè m pa wè pitit lan. Nan moman sa a, mwen te santi mwen tris lè m leve nan dòmi an, m ap tranble. Epi m leve, m kouri, m al nan chanm yo pou m wè si timoun yo. M al nan chanm premye a, m wè l kouche l ap dòmi, m al nan chanm dezyèm nan, m wè l ap dòmi. Epi m di, Bondye, kote rèv sa a sòti? M met ajenou m priye. Men priyè a pa t vrèman yon priyè o pwofon, m just di, Bondye, Papa, fè m gras non, pa kite anyen rive timoun yo non Bondye, fè m gras non Bondye, fè m gras non Bondye. E se konsa m te priye, men e m pa t pran sa vrèman lou, m te pran l trè lejè, m pa t panse ke se te yon bagay vrèman. Epi nan demen, timoun yo a mennen yo lekòl, lè yo sot lekòl, Epi, y al lekòl, epi mwen menm m antre nan chanm yo a, m al raboure chanm yo pou m wè sa k ladan l. M raboure klozèt, m ranje soulye, m pa wè anyen. Epi m ale anba kabann yo, m ap chèche, m ap chèche, m wè yon pakèt liv anba matla yo. Epi m retire liv yo, premye liv mwen ouvri an, se bèt mwen te wè nan dòmi an, mwen wè nan liv lan. Epi mwen di, O! Se pa bèt sa m te wè nan dòmi an? M di, O Bondye! Enben, nan kisa timoun yo ye la, Jezi? Epi m ranmase tout liv yo, m mete nan yon bag, epi m mete yo dèyè machin mwen, m al jete yo nan yon dumpster. Epi mwen retounen. Lè m retounen, epi kounye a yo sot lekòl, lè y al gade yo pa wè liv yo, men gen de pafwa youn kite chanm li vin dòmi avèk lòt la nan chanm li, tout nannuit y ap bay koze. Timoun yo, zanmi prete yo de liv kote y ap inisye timoun yo nan dyab, mwen m pa janm konn bagay konsa. Kote ke timoun yo ap li de liv, mwen menm m mennen yo nan libreri, e al chèche liv pou yo li, pafwa m al chita nan libreri avèk yo pou yo li, paske m renmen li liv anpil, mwen menm tou m chèche liv pou m li tou, e m ap bagay yo. Epi, o o, lè m fè sa m gade, mwen wè li, mwen wè timoun yo vin sot lekòl, lè timoun yo vin, timoun al chèche anba matla, yo pa wè liv lan, e pi piti a, pi gran an yon ti jan e krent mwen, men pi piti a li menm, li parèt li di, Where the book? What you doing at my home? M di, your home? Yes, it's my home too. I was clean it. Well, do you see how I clean it nice for you? Li di, well, where the book? I say, I put them to the garbage. And li reponn mwen, li di, ou jete liv yo? Liv yo se liv zanmi m yo ye, yo pa pou mwen. Ou pa konnen liv sa ou jete a yo, liv sa yo ka manje w, ou ka mouri pou sa? M di, o non de Jezi, m p ap mouri, m ap viv pou m rakonte byenfè Senyè a. E li di, tout tan w non Jezi, Jezi, Jesus, Jesus, ou panse ke w bèdè pase tout moun. Mwen di li, pitit mwen, m pa, se yon rèv mwen fè, men sa, ah, li pa konnen, e timoun li pa menm konprann sa m ap di an. Mezanmi kretyen, liv sa yo m te jete an, m pa konnen, pitit la tounen yon pyè dachopman pou mwen anndan kay lan. E pitit la soti pou l te tiye m anndan kay lan. Men, Bondye ban m yon limyè, manman ki sitirè yo tou. Ou gen pitit ou renmen l, men pafwa fò w ba l tough love. E m kenbe la avè l, m karese l, m kenbe la, m kenbe la, m kenbe la. E se mwen menm avè l ki abite nan kay la. Jan m te wè nan dòmi an, epi kounye a se te nan twa ki te nan kay la, mwen menm avèk li a de timoun yo. Yo menm avèk mwen menm ak de ti mesye yo, epi kounye a, gon jou m leve m di timoun yo, e jodi a nou pral manje nan restoran, m p ap fè manje, epi nou pral nan lamè, nou pral benyen. E m di ki kote nou vle al manje, yo di m kote yo vle al manje, epi m mennen, m di nou pral nan lamè. Pi gran di m li pa prale. M di nou prale, pi gran di l pa prale. M di pati ou bezwen pati avèk zanmi, si w pati a zanmi, ou p ap, m p ap mennen w nan restoran al manje. Li di that's ok. M di bon, ou pral ban, ou prale ban mwen. Ann ale. Kounye a, vrèman vre, yo pran bagay yo, yo moute machin nan, mete chòt yo, tout bagay yo, epi n al nan lamè a. Kretyen, nou pa mande m kont. Lè m rive nan lamè a, hum! Dyab egziste, wi. Dyab egziste. Lè m rive nan lamè a, se gade m gade, e n ap benyen, n ap benyen, men yo pa konn naje, mwen m pa konn naje, nou chita bò lamè a, e lamè a pa t, lam lamè a pa t fò, epi kounye a n ap benyen. Pandan n ap benyen, m wè yon gwo lam lamè k ap vini de lwen, k ap vize sou nou, k ap vini, epi m pap, m kenbe ti piti a, epi m kenbe pi gran an, pi gran an te gentan gen 12 an, e ti piti a te nan 9 an yo, epi m kenbe yo bò kote m nan, nou la n ap benyen. Epi lam lamè a vini sou mwen dirèk a timoun yo, l frape nou, epi lè m gade m pap m pran ti piti an, M kenbe ti piya m anbwase ti piti a epi gran chape nan men m pi gran ale. Lanm lanmè ale avèk pitit lan. Lè lanm lanmè ale avèk pitit lan, m ap rele anmwe, m ap rele anmwe, m ap rele anmwe, men te gen detwa moun ki nan mitan lanmè a, ki te o pwofon k ap benyen, e detwa blan, epi lè yo gade, y ap gade, y ap gade, yo pa ka konprann mwen, m ap pale, yo pa ka konprann mwen, epi m ap kriye, m ap fè eskandal, epi ti piti a, m voye ti piti a deyò, epi mwen menm m ap pale, m pa ka wè pitit lan. On lòt ti manman, m gade m wè men pitit lan anlè konsa, epi te gen on blan ki te tou prè a, blan pap li pran pitit lan. Lè blan pran pitit lan, blan di, blan ap plonje men n anlè, l ap rele moun vini, vini. Moun yo fè on chèn, yo antre nan lanmè a, yo fè on chèn enpe deyò, enpe anndan, y ap redi pitit, e gen yon bagay anba lanmè a k ap redi pitit la vin jwenn yo, k ap redi pitit lan. Yo menm y ap redi pitit, bagay ap redi. Y ap redi, bagay ap redi. Epi kounye a, finalman, Bondye ban m viktwa a, moun yo al tonbe, epi kounye a pitit yo, moun yo vin soti a pitit la nan dlo a. Lè yo soti avèk pitit lan, li pran tout rad ki te sou pitit la, pitit la soti toutouni, e lè l fini kounye a, tout bouch pitit la se san. Pou prèske, m ta ka di nan 5 minit tou sa rive. Mezanmi, mwen sezi, m pa t konn si dyab te egziste konsa. Kounye a, pitit lan, lè l soti, epi nou mande yo woule l, yo woule l, yo wè vant li flat, li pa gentan bwè dlo, li pa bwè dlo. Dyab ta pran pitit la tou vivan nan lanmè a, kote ke m t al benyen nan Ocean Avenue e nan Delray Beach, nan beach lan. Epi kounye a, lè nou sòti, li di, ou wè manmi m te di w m p ap vini. Mwen m te fin fè rèv la tou, m pa t gen dwa al nan lanmè a pitit lan, e m pa t konnen si sa t ap rive tou. E depi lè a nou sòti n ale, depi lè a pitit la pa nòmal. Mezanmi, olye ke n ap chache marye avèk gason pou detwi lavi nou, medam, ou menm ki gason, madanm ou mouri, w ap bezwen on konpanyon ou panse ki k pral ede w leve pitit ou. Bèlmè pa janm renmen pitit, bòpè pa janm renmen nou. Sèlman ou menm, rete sèvi Bondye a pitit ou. Si w pa ka leve l avèk papa, leve l pou kont ou. Paske nou wè ke gen 80 pousan, pou nou pa di 100 pousan, gen 80 pousan manman se yo k leve pitit yo pou kont yo, papa yo nan savann nan ap mache pran fi, ap mache fè dezawa dezafi. Ou ka jwenn 20 pousan, 10 pousan fi k kite pitit yo, men ou wè yon chyen mèt pote pitit li nan dan, li p ap mòde l. Manman renmen pitit yo. E se konsa premye a te kite kay lan a 20 an, li pati lan tout peyi al California, al tou pati, li pati pati li, pafwa w tande li North Carolina, pafwa w tande, men gras swa randi a Bondye, kounye a li nan zòn nan la, mwen wè l, mwen pale avèk li, e li fè cheve li, li kòmanse ranje kò l, Bondye kòmanse fè gras, gras avèk lapriyè. Men ti piti a li menm, Gen yon jou swa m dòmi, m wè se li menm ki kanpe devan kabann mwen ki di, kounye a pi gran fin sòti se mwen avè l ki rete nan kay la. E gen yon jou, mwen fè rèv mwen wè se li menm ki kanpe devan kabann nan, epi k ap byen move, de men dèyè do l, epi m pa konn sa l, epi m leve nan dòmi, m sote nan dòmi an, m pa wè l. Epi m leve m al nan chanm ni m wè l ap dòmi. M di w kwè e pa fent l ap fè. M fèmen pòt la, m ap gade tou piti, m wè ke l ap dòmi tout bon. Epi m di, sa rèv sa a ye? M al met ajenou, m priye, m di, Bondye, ede m. Ou wè m poukont mwen, m pa gen pèsòn. Depi m te jèn, m pa t janm gen moun. Jiska mentnan, m poukont mwen, se ou menm mwen genyen, sove m. Mwen priye, epi rèv la pral manifeste nan yon mwa kèlke jou. E se konsa, mwen te al legliz, lè m retounen, mwen jwenn li avèk yon vye blan anndan an. Mwen mande, m di, Oh my God! Sa sèlman m di, pitit la gaye, pitit la gaye, pitit la gaye, pitit la gaye. Kounye a, mwen m antre nan chanm mwen, m al retire rad legliz sou mwen, pandan ke m lòk pòt la, epi yon lòt ti moman, m tande pòt la frape bo, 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 tankou yon polis, m mande kiyès sa, li di m li menm, m mande kisa l bezwen, li di m ouvè pòt la pou l pale avè m. Mwen di li, non, e pa nan moman sa yo. Li kòmanse kraze pòt la tankou l bezwen antre pou l vin tiye m anndan. Kretyen, yo di tough love, paske si w mouri w ap mouri pou pwoje w, timoun nan pral nan prizon, m te oblije rele polis. E kounye a, li menm li te gentan vole nan yon machin ak zanmi li, li ale, polis yo pa t gentan jwenn li. Depi jou a, lè m te fè rèv la, paske m te wè l kanpe devan kabann nan, epi m te wè l te fè bak, li fè bak, li fè bak, jiskaske l sòti, m pa janm te wè sa k nan men l. E jou m te rele polis la, li te vole nan yon machin a zanmi, menm rad pitit lan te gen, tou sa l te gen nan chanm li, li di l pa bezwen anyen. Pitit la te sèlman gen 19 an, e li kite kay lan, l al kay yon zanmi, E li fè 3 mwa kay zanmi an, m rele l li pa janm reponn mwen nan telefòn, li pa janm pale avè m. Apre 3 mwa, li rele m di l ap retounen nan kay la ankò. Tough love, m te oblije di non, paske nan sikonstans la, m panse ke l te ka tiye m. Se aprè m ap konnen e bòpè a, menm lè l pa t nan kay la, m te mete l deyò, li te toujou ap founi ti gason an lajan, kout 1000 dola, kout 600 dola, kout 500 dola, pou ti gason an ka tiye m. Li di ti gason an, m pa bezwen l, mwen gen lòt pitit Ayiti, e mwen toujou di konsa sa k fè m pa tiye l, se paske se poutèt Leta pa pran m. Li fè tèt ti gason an, fè ti gason an, li jiskaske l fè ti gason an vin rayi m, e se konsa ti gason an te kite kay la pou jiska mentnan m ap pale avèk nou la, mwen wè ti gason an, e se moun ki fè foto l yo voye l ban mwen, mwen m pè pou m pwoche bò kote l, e mwen menm, li menm tou li pa janm rele m nan telefòn, e li ap travay, yo moutre m kote l ap travay, m konn kote l ap travay, li retounen lekòl, l al lekòl, l achte ti machin li, li degaje l, men m pa ka rapwoche l paske pou kan ke m pè l. M ap mande non tout moun k ap tande, ede m priye, ou menm ki gen pitit, lè w fè rèv sou pitit ou pa pran sa alalejè, paske Satan li menm lè l pa ka antre, Satan pase nan manman m, Satan pase nan papa m, Satan pase nan frè, Satan pase nan tonton. M se yon moun ki pase anpil nan lavi m. M gen tonton m ki ban m pwazon 3 fwa. Premye, gon fwa m te pran, manje sa l ban m nan, rès la kale vè nan inèdtan, e mwen menm mwen pa gen anyen, Bondye sove lavi m. E m ap di nou m pase anpil nan lavi m, anpil sikonstans, men Bondye fè m gras, paske m te gon disèneman, gon kote m rive, lè moun nan fè m, li fè m, li fè m, li fè m, gon kote m rive, m p ap pran nan men l ankò. Kèlkeswa sa moun te di de mwen, sa se biznis pa moun nan, se mwen k konn lavi m, paske si m ap viv toujou, mwen gen yon chans pou m repanti, pou m sove. Men si m mouri, m kite mouche gason oubyen mouche marye, oubyen mesye marye tiye m, oubyen boyfriend tiye m, m konnen lavi m fini nèt. Si m kite pitit tiye m, lavi m fini nèt. M p ap jwenn lavi etènèl ankò, paske se pandan m gen ti souf lan la kounye a, pou m prepare vi m avèk Bondye, e m ap di sa, tout moun, depi yè m kòmanse fè sa, tout moun ke m konnen ki te fè m mal, ke m te kenbe nan kè, mwen rele tout moun, mwen mande yo padon, si w te fè m yon bagay, mwen mande w padon, jwenn plas nan kè w pou padone m, mwen si m te fè w yon bagay tou, mwen mande w padon, padone m, mwen m ap padone w, pou nou fè wout la ansanm, paske wout la kout, Paske m pa konn kòman yon moun fè s on imen. Kèlkeswa sa moun fè m pa janm rayi moun amò. M toujou ap priye pou Bondye repanti moun sa paske mwen m s on pa bon. Mwen menm Bondye fè m gras li ka fè w gras. M pa janm mande mal pou moun nan vi m. M pa janm renmen lè moun ap soufri paske m konnen soufrans pa dous. Paske m pase anpil soufrans nan lavi m. M konnen m malad yon sèl fwa nan vi m, premye fwa sa m te anfle, m te prèske mouri, doktè ban m 30 jou pou m mouri, men Bondye te fè m viv pou 3 mwa kèlke jou e Jezi te touche m, m te geri. Pa t men lèzòm, depi lè Jezi fin touche m li ban m yon piki, mwen geri, m geri nèt pou m bay Bondye glwa, pou m fè louranj pou li, pou m fè adorasyon pou li. Sa k fè pouse m a pale jodi an, Se paske doulè yon fi pou tout fi. M konnen gen fi ki anndan legliz. Yo tèlman pran baton anndan nan men mari yo, yo pa vle pèdi tit madan pastè. Yo aksepte pran baton jiskaske anndan yo vin ble. Yo malad y al lopital, yo mouri. Kan yo fin mouri, 1 an pa pase, pastè a remarye. Lè w wè yon moun pa bezwen w, gen limyè nan tèt ou, mande Bondye disèneman pou konnen lè moun nan pa bezwen w. Moun ki bezwen w lan li sansib pou ou, li pa pran w kòm esklav pou l konnen fò w bouyi manje ba li chak jou, fò w ba l fanm chak jou, fò pou klin kay chak jou, li menm depi l sot travay, li pran yon remote control li chita devan yon televizyon l ap tann bòn nan ba l manje pou l manje, bòn nan k pou lave rad, pou pase rad, yo pran nou kòm, yo abize nou twòp, fanm ayisyèn, it's time, it's about time to stand up for yourself. If you don't do it, nobody can do it for you. You have to do it. We have to do it. You have to stand together. But because si nou rete ansanm, yo p ap ka kase nou. Ou pa pral leve kont mari w. Ou pa pral leve kont konjwen w. Men se pou w kanpe pou di konjwen an nou te marye pou nou viv, nou pa t marye pou nou te mouri ansanm. Gen twòp moun k ap mouri nan maryaj. Gen twòp moun k ap pran baton leswa. Y ap bay le maten yo siye je yo pou y al travay. Lè yo vini pou yo fè manje, lè l fini, fò y al moute kabann nan kòm yon esklav pou yo bay fanm. E si kè anlè a pa kontan, kè anba pa ka kontan. Mezanmi, medam, leve kanpe. Leve kanpe, pa pran sa nan men pyès moun. Paske sè a mouri, li mouri pou po je l. Li mouri kounye a, se li k pèdi tèt li. Pitit pa pèdi l. Tout pral dèyè regle biznis yo. Oke? Tout moun k ap pale anpil kounye a, men yon sèl bagay ou non menm, pran egzanp. Kèlkeswa w te madan pastè, ou te man evanjelis, whatever, si se pou tit, ou konnen tit p ap mennen w nan syèl la. No! Tit p ap mennen w nan syèl la. Moun ki bay pwomosyon an, l rele Jezi de Nazarèt. Pran pwomosyon nan Jezi. Rete lakay Bondye. Rete sèvi Bondye. Ou p ap sèvi mari. Mari a li menm li gen dwa nan kay la, li p ap sèvi Bondye, le salut est personnel. Lè twonpèt la sone, mari a gen dwa anlve ou menm ou rete, ou menm ou gen dwa anlve, mari a rete. Ou p ap ka desann vin pran pitit ou, ou p ap ka desann vin pran mari, paske le salut est personnel, menm jan lè w mouri, tankou sè a ki chita, ki kouche ap glase la kounye a, li nan mòg la pou kont li, pa gen moun ki avè l, sèl Jezi k avè l, e se Jezi k ap avè l nan tonbo a. Pa rete mouri anba mouche gason, pa rete kite abize nou twòp. Yo vin twomatize nou, nou vin avèg, nou vin soud, nou vin lonb de nou menm, nou vin pa viv sou tè a, n ap viv tankou yon wobo. Nou pa menm konnen poukisa n ap viv sou tè a, paske yo retire limaj de swa nou. Mezanmi, medam yo leve kanpe pou nou di nou p ap pran abiz ankò nan men moun, leve pye w, frape pye w. Si moun nan pa ka rete l ap pede bat ou, se swa w kite l oubyen w fè lapolis pran l. Paske se pou l sispann bat ou. Kwè m si w vle, si l mouri w ap viv. Ou menm tou si w mouri l ap viv. Menm jan ou menm viv pou tèt ou, pa viv pou moun. Paske Bondye li menm, li gen plan sou lavi w, li gen bagay pou fè pou li. Nan relasyon w ye a, ou pa an pè, ou pa gen lapè despri. Ou pa gen lapè denteryè, ou p ap janm ka priye Bondye jan pou priye Bondye, paske w ap dòmi yon zye ouvè, yon zye fèmen, w ap dòmi, w ap viv dan lapè, w ap viv dan fènwa, e ou ta sipoze viv dan limyè pou bay lòt moun ki gen limyè yo. Mezanmi, medam, leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. It's about time pou nou di nou p ap pran abuse ankò nan men pyès moun. Abize, travay pou chèk la vini, ou pa janm konn sa chèk la regle. Oh my God, yo pran nou kòm esklav. Mezanmi, lè yo pran yon lòt nasyon, yo trete l byen. Men lè yo pran se yon fanm ayisyèn, yo konnen se esklav nou pran, yo pran. Se paske se jan nou menm, nou bay moun nan pèmisyon nan lavi nou. Depi ke w ap rantre, se pou moun nan ta chita pou nou bat kat la sou tab. Pou nou di, ok, men sa w vle, men sa w pa vle, men sa w pa vle. Konnen byen ke nou marye pou nou fè wout la ansanm. Ou pa marye avèk, ou pa bòs mwen, m pa bòs ou. Men sèlman m dwe soumèt avè w, ou menm ou dwe renmen m. Men si pa gen lanmou, pa gen anyen k ka regle. Paske nou wè fanm esi, gason ayisyen yo genyen 3 figi. Yon figi lè yo nan travay la, ya e bòs la fè yo kouri agoch adwat, menm nan telefòn yo pa ka ye, si yo telefòn yo di w next time I see you on your phone, you fired. W ap wè moun sa l ap met telefòn ni nan locker room ni, li p ap janm manyen l. Epi depi bòs la di l yon bagay, se kouri l kouri, yes sir, yes sir, yes ma'am. Epi l ap kouri. Men lè l rive lakay la kounye a, lè l kite travay la, l ranje kò l, se bòs li ye, l ap vin pase tout ray la sou madanm ni a, tout raj la madanm ni a pitit li. Depi yo wè l ap vini, timoun kache anba kabann, madanm pa konn kote l met kò, tout moun pè. Sa a, mwen pa rele l chèf, m pa rele l chèf, le mari est chef de la femme, m rele sa chèf bout baton, m rele sa makout, m rele sa awogan, m rele sa ògeye. Moun sa yo pa ka gen fwaye, se sa k fè legliz nan eta yo ye jodi an, paske ti legliz yo se yo menm ki pou kòmanse fòme timoun yo, madanm ak mari fòme tèt nou, fè devosyon ansanm, epi rete dans la parole de Dieu, rete dans la prière pou Bondye kenbe nou, soude nou ansanm. Nou wè moun yo pa priye ankò, moun yo depwave, yo depoze les armes de la prière, yo depoze les armes e la Bible, ke vle di moun yo pa nan pawòl la ankò, kounye a Satan jwenn jou pou l antre sou yo, se lè sa l mete divizyon nan fwaye a, se sa k fè w wè dyab la, si l pa ka jwenn pou l antre sou madanm nan, li antre sou mari an, si l pa ka jwenn pou l antre sou mari a, l antre sou timoun yo, nou wè bagay yo se paske paran yo pa fè djòb yo. Mezanmi toujou vizite timoun yo nan chanm yo, e toujou fè timoun yo zanmi nou, rete kominike ak timoun yo, rele sou yo, bat yo, se pa sa k ap regle koze a, vi desklav sa a li pa enpòtan nan kominote a ankò, paske nou wè pèp ayisyen ap peri fot de konesans, yo pa genyen disiplin, yo pa genyen edikasyon, e moun sa yo y ap viv e tankou yon kolonn bann kabrit n ap viv, paske nou pa vrèman konnen nou fèt a limaj Bondye, avèk resanblans Bondye, nou gen Lespri Bondye nan nou, nou gen dwa pou nou deside pou tèt nou, Bondye ba nou lib abit de chwazi le bien et le mal, men nou menm nou chita n ap chwazi mal la k ap detwi lavi nou, chwazi le bien pou nou kapab viv. Se te Vitamin C ki te pote mesaj sa a pou nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pran swen nou. Shalom, shalom, shalom. Ke Bondye gade nou, rete nan pye Bondye pou jiska la viktwa final, e se li menm ki ka ba nou lavi etènèl.